Bonjour, bonjour mes amours, kòman nou ye? Bondye beni nou. Se Lambert's Family Officiel ki rantre lakay ou ankò avèk yon nouvo resèt. N ap pwofite salye chak moun, chak abòne, chak moun ki kòmante, chak moun ki pataje, chak moun ki like videyo nou yo. Nou di w mèsi, mèsi, mèsi. E n ap di mèsi tou avèk chak moun ki gade videyo yo, men ki poko abòne. Se resèt sa ki pral fè w abòne. Nou di w byenveni e nou di w mèsi paske w pral fè l pou nou. Resèt nou pote pou ou jodi a, se yon ti desè ke nou pral fè. Yo rele li manje blan, men nou ka rele l tou cocktail de fruits. Li trè fasil, li trè senp. Ou gen dwa fèt lakay ou la epi ou deside bay moun yo yon ti desè epi ou prepare li pou bay moun yo konsa tou. Ou fin manje an fami epi ou deside ou fè ti desè sa pou nou kapab manje an fami. Nou pral kòmanse resèt nou an. Pou nou fè manje blan nou an, n ap bezwen lèt karnasyon, n ap bezwen lèt kokoye, n ap bezwen lèt Nestle. E lèt Nestle a, se yon obligasyon pou nou mete l. Se pa pou nou kapab fè l dous sèlman nou mete l, men se yon obligasyon nou dwe mete l ladan li. N ap bezwen sour cream. N ap bezwen fwi yo. Ou ka achte fwi an, ou bouyi li, epi ou fè l avèk li. Konsa tou, ou ka achte fwi ki nan mamit yo. Si w pa renmen fwi sa yo, ou pa manje yo, ou ka sèlman achte fwi ke w vle ou mete ladan l. Men mwen menm pou pi rapid, mwen pa gen pwoblèm a fwi sa yo. Mwen achte mamit fwi sa yo pou m kapab fè l. Sa li menm se fwi mix. Sa li menm se pich. Sa se pears, epi sa se anana. Mwen pa mete twòp ladan li paske mwen pap fè anpil, epi mwen genyen la cherry pou m mete ladan. La mwen gen poud kanèl, mwen gen poud miskad, epi m genyen zès sitwon, mwen genyen esans kokoye, mwen gen esans vani, epi mwen genyen esans noyo. Se sa yo mwen menm mwen pral itilize pou m kapab fè kòktèl fwi m nan oubyen blan manje m nan. Nou pral kòmanse, nou pral ouvri mamit yo. Avan ke mwen met depoze mamit yo la, mwen lave chak mamit yo, paske mwen gen sa nan abitid mwen. Depi m achte mamit sa yo, mwen toujou lave yo, mwen seche yo avan m itilize yo. Pafwa yo konn gen tè ladan yo, kras ladan yo. Lè w pa lave yo, kòmsi lè w ouvri l, pafwa yo konn gen tandans tonbe anndan l. Mwen lave tout sa nou wè ki la yo, mwen lave tout avan pou m al itilize yo. Nou pral kòmanse resèt nou an, nou pral ouvri mamit yo, aprè sa n ap retounen pou n montre w kòman nou kòmanse li etap pa etap. Premye sa n ap mete, n ap mete sour cream nan. Gen tout kalite, sa mwen pa t bezwen anpil, se sa k fè se sa m t achte. W ap jwenn tout kalite ladan li, mwen w achte e gwosè sa w vle a. M ap mete lèt kokoye a ladan. Fòk nou bat li jiskaske krèm nan byen fonn ladan pou l pa gen ti boul sa yo ladan menm. Kounye a m ap mete kònasyon. Li trè senp, trè fasil e li vrèman bon. M ap mete rès kokoye a. Depi sou jan l prale a, nou gentan wè se yon bagay k ap bon, l ap gou. Kounye a m pral mete Nestle an. Kounye a m pral mete epis yo ladan. M pral mete demi kiyè poud kanèl. M ap mete demi kiyè poud jenjanm. Epi m ap mete zès sitwon. Mwen pral ajoute yon ti sik ladan. M ajoute 2 kiyè sik ladan. Kounye a m pral mete esans. M ap mete demi kiyè esans vani. M ap mete demi kiyè esans noyo. Mwen mete demi kiyè esans kokoye. Kounye a mwen pral koule fwi yo pou mwen tire tout ti dlo ki ladan yo pou m ka mete ladan. Fin koule fwi yo, kounye a m ap mete yo ladan. Gade guys, vrèman bèl, vrèman gou. Kounye a m pral mete cherries lan ladan, paske m p ap mete tout. M pral just pran ladan li. Jan nou wè a guys, li trè senp, trè fasil. Pa gen anyen ki konplike ladan. Bon, mwen pa mete kleren ladan, paske gen moun ki mete yon ti wonm ladan, oubyen kleren ou genyen, ou lage yon ti bagay ladan. Mwen pa mete paske pa m nan m gen timoun ki pral manje ladan, mwen pa mete kleren poutèt timoun yo. Men ou menm lè w ap fè l, ou ka mete yon ti kleren ladan li. Yeah guys, men kòman li sòti. Kounye a, Mwen pral mete l nan frijidè pou l repoze pou 30 a 40 minit. Gen moun lè yo fè l, yo mete l nan frizè pou l fè glas, paske gen moun ki renmen manje l pandan l fè glas. Men mwen menm, mwen pa renmen lè l fè glas, m just mete l nan frijidè pou l konsantre, paske mwen likid sa se li m renmen ladan l. Paske l vrèman gou. Aprè sa, m ap retounen pou m montre nou rezilta final la. M ap kouvri li. Ok guys, sa se rezilta final la. Se konsa kòktèl mwen an sòti. Nou rele l blan manje. Se konsa l rele. Men nou rele l kòktèl paske se fwi li. Kòktèl de fwi. Ya, se konsa l sòti. Li vrèman bon, li vrèman gou. Al eseye l, ou p ap regrèt. E m pa kache di w, ou fè l yon jou lakay ou, y ap mande w li chak jou. Si tèlman l bon. Si w vle, ou ka mete l, ou ka kite l fè glas. Ou manje l tankou se krèm mwen menm jan w wè l ye a la, se konsa m renmen l. Mwen renmen nou anpil, abòne, pataje, like, kòmante. Bondye beni nou, pase yon bòn fen jounen anba gras Senyè a. Mwa!